Rete. Bon, sa w gen la pa. Joy, Joy. Kisa Joy gen? Kisa l gen? Kisa l gen? Ay, vin tann mwen m pale w. Ay, jan w wè relasyon sa? Si l pa pote, l ap trennen. Ou pa wè tèt yo k cho wi. Moun sa yo toujou ap goumen. Toulèka, tan yo gen. Tande. Vwazen, vwazen, oh! Sa k gen menm apa monchè? Ou pa wè fi a nan zòn nan mwen? Non, m pa wè l non. Vwazen. Sa l gen avè w? Vwazen. Men fi a fè vyolans sou mwen. Kòman l fè vyolans sou ou a? Men vwazen. Ou plen san. Men fi a fè vyolans sou mwen, vwazen. Sa konnen vwazen. Ey, nou pa janm pap goumen non menm. M bay men fi a 40 dola vwazen pou l al fè mache. Vwazen sa w konnen men fi a fè m? Pou monnen 10 goud ki rete nan men men fi a vwazen. Mande men fi a 10 goud la vwazen, men fi a pa vle ban m monnen 10 goud la. Sa vle di e defo ki mete w la? Vwazen men fi a, men fi a, men fi a kraze nèt. Ebyen antoulèka, wi, wi, men fi a kraze nèt. Vwazen te ka wè l pou l al lopital avè w. Pou l al lopital avè m? Jodi a kote m jwenn men fi a m ap fout kouve tèt li vwazen. Ale frè, ale, ale, ale. Ale tande. Gyèt, gad kòman nèg la gen defo mesye. Moun sa pa janm pap goumen non. Antoulèka si m t al di l m te wè l la, m pa konn ki sakrifis li t ap fè sou ti dam nan. Sa w fè nou la avèk manchèt sa nan men w la? Douche. Vòlè mesye. Ebyen, e pa vòlè m ye non. E pa vòlè m ye non bòs mwen. Don chen m ap kouri konsa la. Yon chen. E kòman yon chen w ap kouri? Yon chen fè vyolans. Gad tèt ou kase. Yo fout kenbe w nan vòlè. E pa nan vòlè yo kenbe m. Don chen m ap kouri. Kiyès ou ye? Don chen m ap kouri la. Don chen, don chen, don chen. Pale ban mwen kiyès ou ye? Don chen m ap kouri la baz mwen. Baz mwen, ou pa wè l devan la mwen. Baz mwen. M konn fimen avè w? Sa w ye? On kòmandan. On kòmandan? M wè w gen rad sou ou, m pa wè inifòm sou ou, sorry. Sa la. Wè. Gen biten mwen. Don chen m ap kouri la wi. Nou menm sa k ap detwi peyi a wi. Ban m di w kòmandan. Kòmandan. M wi. M kaka wi kòmandan. Men kounya w ap pase m nan tèt. M kaka. Fout pale ban mwen. M kaka kòmandan. Sa w ye? Mefya wi kòmandan. Mefya. Nan zòn nou rete. Ok. Ok frape tenten an wi.